Nan sal la, zanmi nou, byen dat, e nou rete nan menm inite sa, pou jiska lanmò. Nou vle rete nan menm inite sa, pou jiska lanmò. Rien n'est impossible à Dieu. Se nou menm ki konnen bagay yo enposib, men Bondye, anyen pa enposib. An nou rete nan menm inite sa. Lè gon aktivite, nou tout deplase pou al ede lòt pastè a, pou fè travay la mache pou la glwa de Dye. E tout pastè yo k la, nou tout rekonèt. E se pa jodi a nou rekonèt non. Nou la lontan, ni Bwa Wòl, ni nan de, n ap milite pou Lesenyè. E nou toujou rete fèm. Pafwa gen gwo van k pase wi, men nou redrese nou, nou rete fèm dan Lesenyè. Nou p ap pale anpil, mwen gen Sè Celestin Calbert avèk Pastè Absalon, pa pase devan silvouplè, Pastè Absalon. Amen. Aswè a se mwen k ap fè yon priyè bò isi a. Mwen gen zanmi sa k sot ann Ayiti, e zanmi mwen. E kominote a poko trè rekonèt li, e lè pastè osi poko trè rekonèt li. Men jije nesesè pou m pase misye mikwo a pou ka fè konesans avèk legliz bò isi, pou ka fè konesans tou avèk lè pastè de kominote ayisyèn bò isi, Dele Broward. Nou konnen m pa nan Dede ankò, men nan Broward. Men nou fè 2 pati kounye a, Broward 2. Kounye a anpil kout volan ap voye sou expressway a. Je crois ke m gon zye. Ah, men Bondye sa granmoun. E m ap bay mikwo a. M desann nan katriyèm etaj pandan m ap desann, epi m frape zye m yon kote, epi gon moso plywood k antre nan zye a. Sa prèske 30 an pase. Men Bondye, yon lè m ap plenyen devan Bondye, Bondye di m, voye zye m gade linivè. M moute sou montay avè m, m gade lemonn antye, m di sa pa sifi. W ap kriye pou zye w genyen, sa pa sifi, e moun ki fèt yo pa wè a. Depi lè sa a, dlo a seche nan zye m. Mentnan nou gen vrèman pastè nou, ki se preche yon semèn revèy pou nou, nan Twoupo de Jezi Kri, se la nou mache 135 19, tou kole avèk pastè Touris, Memoryal la yo. Se lòt preche yon semèn de revèy pou nou. Li gen pou l al Ayiti, li kite misye vini la, l a fè yon kout kiyè bò isi a tou, pou fè rekonesans avèk lè pastè a kominote ayisyèn de Broward. Pastè, se avèk yon plezi ke nou kapab jwenn ankò, se yon plezi tou pou pastè a remèt mwen mikwo a, mwen transmèt li ba ou, pou li ensi pa Letènèl dèzame bò isi. Ke Bondye beni w. La grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Disons merci Seigneur. Merci Seigneur. Apôtre Paul déclare, par la grâce de Dieu, je suis ce que je suis. M pa kwè se pa aksidan nou la. Men se te planifye, sa te nan volonte Bondye. Li pran nou byen lwen pou l kapab mete nou ansanm. E m felisite tout minis sa yo k la a. M santi gon travay de koperasyon ki ap fèt pa bò isi. Si peyi Ayiti tou te dakò, nou te ka avanse. Pa vre? Si nou fè l san ipokrizi. Pa vre? Depi nou la san ipokrizi, ebyen peyi nou tou. Si tout fwa on lè ta gon chanjman de mantalite, n ap rive pi lwen. Amen. M kontan pou m la. E aswè a se pastè Absalon Joseph. Nou ap desèvi legliz Baptiste de la Bible de Port-au-Prince. N ap fè yon sejou nan zòn nan, nou gen chans pou n kapab preche nan kèk legliz. Nou bay Bondye glwa pou sa. Ki tèm revèy la aswè a? Envesti pou ogmante. Ah non, pa menm sa. David dans le psaume 122, il dit, Je me sens heureux quand on me dit, Allons à la maison de l'Éternel. Èske mò yo ka adore Bondye? Ki moun k ap adore Bondye? Les vivants. Si Kris vivan, mwen osi mwen dwe vivan. Kiyès k ap viv nan nou? Kris. Paul déclare, Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Jésus vit en moi. M pa ka pa gen vi, mes bien-aimés. M ap tande nan peyi m pandan prèske yon semèn, 3 enspektè polis gentan tonbe. Nou zòt nou isi avèk tèt nou an plas. Nou pa enkyete nou pou ensekirite, Pou yon ti pwoblèm, èske legliz ka fè w kanpe? Tout legliz antyè kapab kanpe. Se bagay Bondye fè pou ou, e paske ou engra. Se pa relasyon ki mete w la. Se pa yon bon zanmi ki mete w la. Men se gras Bondye. Fèmen je w. Sèlman leve men w bay Bondye. Gras pou Ayiti! Gras pou Ayiti! Mèsi, ou mèt chita. E, kèk bagay ke w pa ka konprann, petèt ou pa chwazi konprann. E, Jezi, li di, là deux ou trois sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. E nenpòt sa n mande Papa a nan non m, nou va jwenn li. Piske pèp la, yo manke konesans de la pawòl, tout moun fou pou ap chèche mirak. Men tandiske mirak la ou menm ou kapab opere l. Amèn. Il a fait de nous un royaume. Se kisa? Pou ki moun? Sa vle di, priyè m gen aksè o twòn. Lefètke priyè m gen aksè o twòn, m pa bezwen pase nan pakèt jimnastik ankò. Paske mwen delivre. Le jou menm ke m t asèpte Kris kòm sovè pèsonèl mwen, Pòl di, il n'y a pas de condamnation. Pa vre? Mwen libe pou connaître la vérité et la vérité vous affranchira. M lib! Men ou konnen mantalite nou. Pafwa, something happen. Toujou gon bagay ki kenbe. M kontan wè w sèvant. M t ap wè w yon kote nan yon revèy. Se a felisite. Bondye beni w. Se de mo. Kòman? M pa pral li tèks la ankò. Men tou senpleman, n ap preche nan vèsè diznevyèm e vèsè ventyèm. Se m li de preferans. Ne vous amassez pas des trésors sur la terre, où la teigne et la rouille détruisent, où les voleurs percent et dérobent. Mais amassez-vous des trésors dans le ciel, où la teigne et la rouille ne détruisent point, et les voleurs ne percent ni dérobent. Verset 21, Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. Envesti. Ah non, m pa gen moun. Nou pa ka envite pastè yo nan sèvis la, nan revèy la, yo pa konn tèm nan. Hein? Envesti pou ogmante. Waw. De mo sèlman, pa vre? Kisa Larousse di de, alò tout moun konnen kòman on moun kapab fè envesti, pa vre? Kijan on moun kapab envesti e poukisa moun nan li envesti, pa vre? Pa gen moun ki envesti pou ryen. Nenpòt moun k ap envesti, se ke li gon bagay nan tèt li. Se te planifye. Men, kòman yo defini, yo di nou, Investir, par définition, c'est placer des capitaux pour en tirer un profit. Pa vre? Kisa l vle di? Placer des capitaux pour en tirer un profit. Sa vle di, nenpòt moun ki envesti, se yon pwofi ke l bezwen. Pa vre, legliz? Pa gen moun ki envesti pou ryen. Pa gen moun ki ka envesti dans la mer. Men, w ap envesti, esperan ke w ap fè pwofi alafen. Pa vre? Waw! Envesti pou ogmante. Li di, c'est conférer à quelqu'un un titre, un pouvoir avec certaines formalités. Exemple, s'investir dans son activité professionnelle. M t ap tande l'ange de l'église ki ap fè apwòch an se ki konsène Wi. Paul Pagan. E kounye a misye make l a fèmen, li di swa l a fèmen l oubyen li vann li. Paske peyi sa a pa peyi pou moun envesti. Èske w la avè m? Sa vle di, kòb li envesti a, li pa ka fè pwofi. E mentnan, piske li pa ka fè pwofi, li deside pou l kapab fèmen l oubyen vann li. Li ka retire yon moso kòb. Men poukisa nou vin avèk tèm sa a? Envesti pou ogmante. E kisa ogmante vle di? Ogmante se rendre plus grand, plus considérable, qui a subi une augmentation. Devenir plus grand. Ajouter quelque chose de plus. Ogmante se ajouter quelque chose de plus. Se sa ki ogmante. Envesti se definisyon mo sa yo, vokab sa yo. Paske nou pa ka di yo san nou pa konnen yo. Pa vre? E mentnan, aswè a, si m ta met yon soutèm, m t ap di w gade moun bò kote w la, di l, an nou envesti nan Bondye. Ah, m pa tande moun, m pa tande moun, m pa tande moun, m pa tande moun. M pa tande moun. An nou envesti nan Bon. Nenpòt moun ki envesti nan Bondye, gade, li p ap envesti an ven. Tande la déclaration de l'apôtre Paul nan 1 Korentyen 15, 58. Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes et inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain. Maintenant, pou envesti nan Bondye, il faut avoir trois éléments fondamentaux. Premyèman, se tan, TNPS, tan. Tan, se disponibilite ou mete pou kapab sèvi bon, pou envesti. Èske w la avè m? M ap envesti tan. Bondye ban m 100 pousan tan. Èske w la avè m? Gen moun ki pa ba l menm 1 pousan nan tan an. Gade, moun nan di, bon, m ta pral legliz, m pa gen tan. M ta konvèti, m pa gen tan. M ta pral nan etid la, m pa gen tan. M ta pral nan priyè a, m pa gen tan. M ta pral nan toune a, m pa gen tan. Men finalman, si yon kansè pase, si yon kidney pase, si yon ilsè destoma pase, epi yo di 3 mwa lopital, 6 mwa lopital, si gon lòt ensidan pase, epi yo di prizon, sa k ka anpeche w ale? Moun di, a peyi sa, Amerika se yon peyi bizi li ye. Li bizi nan li, men fò m gen tan pou Bondye. Kiyès ki ban m tan? Men byeneme, m ta renmen je espirityèl nou louvri pou nou pa nan persona non grata, men se pou n soyez des chrétiens, ebyen, rekonesan. Menm jan avèk David. Pandan David ap reyalize sa Bondye fè pou li, David di, Comment rendrai-je à Letènèl tous ses bienfaits envers moi? Men gen moun ki engra. Gen moun, moun pa janm manyen pou li. Pou m envesti nan Bondye, premye sa m al envesti se tan m. Disponibilite m. M travay 8 awa pa jou, pa vre? M travay 12 awa. Men, konbyen awa m mete pou lapriyè? Konbyen awa m mete pou m kominike avèk Lesenyè? Èske m gon ti tan m priye? Èske m gon ti tan m gade Bib la? Moun ki fè m ap respire a. Si m ta di sa pi ba, moun ki retire m nan fatra Ayiti a. Se pa vre non, byeneme? Yon bagay terib. Se petèt m ap di sa. L ale lwen, bagay la di terib. Epi Bondye fè m gras li pa la. Se vre matant mwen ka la, se vre kouzin mwen ka la, men mwen, Bondye retire m la. Bondye merite pou m mete tan m disponib pou m sa, pou m sèvi l. E mennan, aprè tan, nou gen sa yo rele talan. Tan, talan, epi twazyèm lo a se trezò. Twa eleman fondamanto, tan, talan, trezò. Mennan, talan, kisa talan ye? Talan se kapasite m m pral mete o sèvis de Letènèl. Lè l fin pran Pyè nan peche pwason, li di Pyè, ou p ap peche pwason ankò, ou pral pechè dòm. Ou pral fè yon travay de gaye nanm pou mwen. Sa a, sa l ye se ta, Yon moun k ap chante. Ebyen nan, talan, kòman nou kapab pran l? Se pa sèlman moun ki pase dèche a gen mikwo nan men l la non. Moun ki gen talan pou l netwaye legliz la, se yon talan li ye. Moun nan gen talan lè l chante, moun beni. Pandan l ap chante, ou pa konn vwa sa se yon vwa wosiyòl, kote l soti ak tenb vokal sa. Sa se yon talan. L ap jwe enstriman. M te rive la bonè, men m jwenn kibòd la, pa gen moun k ap jwe li. Men m pa pwofesyonèl, m chita ap gade, pastè vini, li fè yon bagay kanmenm, li pa twò bon pase sa non. Men lè sèvitè sa a pase, m ap gade li, monchè, misye ale pi byen toujou. Amèn legliz. Sa vle di, sa se talan l genyen. Talan ke w genyen pou sèvi Bondye. Pa vle moun parazit, min chita, min obsève. Gade! Pandan w di w ap obsève, w ap obsève, w ap entèprete, gon lòt bagay ou bliye. Aplike. Nikola mouri, misye di, aprèzavwa obsève, ou pral fè kisa? Ou pral entèprete. Aprè w fin entèprete. Talan! Chak moun ou gon talan, pa konn sa l ye, men ou gon talan kanmenm. Chèche mwayen pou konnen ki talan Bondye ba ou. Ou pa parazit lakay Bondye. Ou pa sèlman vin chita, ou pap chante, ou pap priye, ou pap adore, ou pa gen anyen w ap fè. Men, kot kouwòn nan ye menm? Hein? Kot kouwòn nan ye? Bon, tande nan, kisa Bib la di nan Jan chapit 15, le vèsè 16? Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portiez du fruit. Choisi, c'est mis à part au service de Dieu. Defò, lespri, lam e lekò, ou dwe mete l o sèvis de. De Dye. Sa vle di, mete mwen apa, kiyès yo ye? Pòl. Banabas. Èske w la avè m? Nèg sa yo gen yon misyon espesyal. Fò n mete yo apa pou yo travay. Mentnan, si m ta pran twazyèm mo a ki se trezò. Hum! Depi w wè trezò, kisa w wè? Ou wè la? Richès. Bon. Poko pwale, m ap avanse la. Nan vèsè 19, vèsè 20, 22, sa k pase la? Nou jwenn kote Jezi li t ap egzòte Farizyen yo an se ki konsène richès. Nou pral wè. Li di, L'attitude d'une personne à l'égard des richesses est un autre baromètre de justice. Se byen pou gen richès, men se kòman w ap gen richès sa a. Kòman richès ou a ye? Ou sonje sa k te rive jenòm rich la? Li leve yon bon jou, l al kot Mèt, l al kot Jezi pou l di, Bon, mèt, que dois-je faire pour avoir la vie éternelle? Men nan, Jezi gen yon sitasyon ba li. Epi l di, Dès ma jeunesse, je l'ai observé, j'ai observé toutes ces choses, que me manque-t-il encore? Depi nan jèn ti gason mwen, mwen obsève bagay sa yo, kisa k manke m ankò? Epi Jezi gade l, li di, Va vends ce que tu possèdes, donne-le aux pauvres. Quelle était sa réaction? Ki reyaksyon misye? Epi, ou konnen Pyè te devan? Bon, Mèt, e nou? Nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Qu'en sera-t-il pour nous? Nou kite tout bagay, N ap swiv ou, men kisa k va pou nou? Kisa n ap genyen kòm gen? Kisa Jezi reponn li? An verite, an verite, nenpòt moun ki kite manman l, papa l, byen l, frè l, sè l, tè l, pou l swiv mwen, non sèlman m ap ba li 100 fwa plis, men ankò, lavi etènèl. Lavi etènèl ke Trump pa ka achte. Lavi etènèl ke Bill Gates pa ka achte. Lavi etènèl ke nèg ki gen milya yo, bilyadè oubyen milyonè, jan yo di l la, yo pa ka achte l. C'est un cadeau venant de Dieu. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Bien-aimé, il dit, les pharisiens croyaient que le Seigneur bénissait matériellement tous ceux qui l'aimaient. Farizyen yo, yo panse Bondye beni materyèlman tout moun ki renmen l. E aprè yo fin panse sa, sa k pral pase? Ils étaient résolus à accumuler de grands trésors sur la terre. Se sa l di nan tèks la. Pandan Farizyen yo panse Bondye beni tout moun k ap swiv li, tout moun ki renmen l yo, materyèlman, epi yo menm, yo antre nan yo menm, menm jan nonm rich la t antre nan li menm. M p ap ka vann byen m yo pou m bay pòv lajan. E se pa sa l vle di non. Se yon detachman avèk les acquis matériels. Èske w la avè m? Paske, ou wè misye gen twòp atachman avèk les acquis matériels. Sèt, ou genyen yo. Nou tout nou bezwen anpil bagay. Men pandan n genyen yo, se pa yo menm n ap bay premyè plas. Premyè plas la pou ki moun li ye? Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données. Amen. Ils étaient résolus à accumuler de grands trésors sur la terre. Mais les trésors accumulés ici-bas sont sujets au dépérissement. Èske w la avè m? Les choses matérielles que nous avons ici-bas, ce sont des choses périssables. Men byeneme, tout sa w wè yo, se bagay k ap pase yo ye. Se sa Labib deklare wi. Li di gade, le ciel et la terre passeront, mais ma parole reste et demeure. Ma parole reste et demeure. Se sèlman pawòl Bondye yo k ap rete forever. Amen. Men tout sa w wè yo se bagay k ap pase. Amen. Men byeneme, Farizyen yo, entansyon yo se akimile lè byen materyèl. Se kòmsi pou yo menm, yo nan challenge, yo nan konpetisyon. Y ap chèche mwayen pou yo gen de gran byen sur le plan matériel, men pov espirityèl. E sa m konprann, kòm gen de gran doktè k la, m pa konnen, e ki fè rechèch apwofondi, men tande, se espirityèl la k ap bay materyèl la. M pa konn si n dakò avè m. M pa konn si n dakò ak Bib la. Se espirityèl la k ap bay materyèl la. Depi w an sante espirityèl, e finalman, ou kapab an sante materyèl. Kisa sa ta sèvi yon moun pou gen lemonn antye kòm aki pou ta pèdi nanm ou? Sa w kab bay pou nanm ou? An? Anyen. Anyen! M pa ka bay pou nanm mwen. Amèn legliz. Ebyen, byeneme, se rezònman farizyen yo. Men tande, byen sa yo se bagay perisab. Yo pwale, vle pa vle yo pwale. On bèl machin. Tande, al achte yon machin 2019 la. Hum? Achte bèl machin 2019 la. À la voix de l'archange, m prale, ma bien-aimée. M p ap sonje yo. Fò ou sonje sa k te rive madan Lo. Yes. Pandan Letènèl, malgre se yon misyon ki te difisil anpil, di si w pa jwenn tan moun, si w jwenn 5 moun, jwenn 10 moun, a la dènyè minit, negosye, Abraram negosye, epi ale, epi finalman pandan y ap kite vil la, madan Lo tande yon eksplozyon k fèt nan vil la. Sont rouillées, et leur rouille s'élèvera en témoignage contre vous, et dévorera vos chairs comme un feu. Vous avez amassé des trésors dans les derniers jours. Verset 4. Voici le salaire des ouvriers qui ont moissonné vos champs et dont vous les avez frustrés. Mèsi, mèsi, mèsi pastè. Alò, mè byeneme, tande avan gad ki genyen on rich. Lefètke ou rich, ou kontante w de richès la. E gen moun ki di, lajan m se Bondye m. Gen moun depi l gen lajan li pa respekte pèsòn, depi l gen byen, moun pa gen valè devan l, sèl li menm ki egziste. Ou pa moun. Ou pa moun. E vre? Ah, sèvant lan pa moun. M ta renmen yon dyare pase. M ta renmen yon fyèv pase la. M ta renmen finalman w gon bon tèt fè mal. M wè sa k pral pase la. Kòmanse ap plenyen. Ou kòmanse twouble. Ou bezwen èd mè byeneme. Pa bliye, sa se yon avangad o rich. Kòman pou yo konnen richès la, kote l ap mennen yo? Lè w fokis sèlman sou richès materyèl, ou bliye Bondye k kreye w la, ou bliye moun ki di, Au commencement, Dieu créa les cieux. Men w fokis sou sa l kreye yo, w ale. Lapè Bondye avè w legliz. W ale. Se konpòtman Farizyen yo. E, jisteman, li di, lè Farizyen. Li te vle ouvri zye mesye yo pou l ka moutre yo eta yo, kòman yo ye. Enben, nouzòt jodi a, ki bò pou nou envesti? Se nan bon? Nan Bondye. An nou envesti nan bon? Bondye beni m pou m beni travay li. Nan 1 Kwonik oubyen 2 Kwonik, li di, Sa n ap bay Bondye a, se nan men li sòti. Èske w la avè m? Sa n ap bay la, se nan men li sòti. Se byen tande sèvitè a di, li bezwen 1000 dola pou l bay yon legliz. Mwen menm lòt la, si w gen yon bay 10 000 dola, sa pa anyen non. Èske w la avè m? 1000 dola sa, ki moun ki ba ou l? Kote 1000 dola sa sòti? 1000 dola sa sòti nan. Moun nan touche 1000 dola, li pran 50 dola li met nan yon anvlòp, epi, gade, li bare vizaj li, di m peye dim. 50 dola sa a, se yon bagay, yon ti don w bay. Men, 1000 dola a, se pa 50 dola li ye. Èske w avè m legliz? Yo pè envesti nan Bondye. Anpil nan nou jodi a, malgre nou legliz, men nou pè envesti nan travay Bondye. Lakay mwen Ayiti gen moun ki toujou di se pastè yap yap grese pastè. Èske w la avè m? E ke w di sa ke w pa di l tande. Poko janm gen moun ki gen awozwa nan men l kap awoze pou pye l pa mouye. Èske w la avè m? Depi awozwa nan men m, map awoze, vle pa vle, pye m ap mouye kan. Pye m pa ka pa mouye ma bien aimé. Pase awozwa nan, an nou envesti nan Bondye. Nap envesti tan. N ap envesti talan, n ap envesti trezò. Trezò. N ap bay lajan nan travay bon Bondye a. N ap bay lajan. Pati finalman, m gen anpil bout bil pou m peye. Vre m gen bil pou m peye, men ki moun. Pandan wap pase ou aksidan gen moun ki mouri fè farin men ou menm Bondye pote pwotejew an nou envesti nou nan Bondye e map ankouraje chak moun ki la ki te neglijan ki pat pran desizyon pou envesti nan Bondye aswè a di map envesti tanm map envesti talan e map envesti lajan nan bon nan Bondye depi ou fè sa sa Se ogmantasyon an. Èske w la avè m? Amèn. Sa se benefis la. Pase lè w envesti, ebyen, w ap atann pou yon benefis. Se pa sa? Kapital ou envesti a, ebyen, lè w envesti tan, talan, trezò, ebyen sa egal benediksyon. Benediksyon ap vin sou tout fòm. Vin sou sante, sante madanm, sante pitit, sante ou menm pèsonèlman, sante manman, sante lòt moun ou pwoteje. Epi wap pran pwomosyon. Se wè w wè wap pran wap vole. Èske w la avè m? Yo pa ka konprann ou. Moun pa ka konprann ou. Gon fason w ye a Bondye, pèsòn pap ka konprann ou. Alelouya. Men se ou k konnen kòman w sèvi Bondye. Aswè a, mè byeneme, pa bliye sa. An nou envesti pou n kapab ogmante. Pa vre? Envesti pou nou ogmante. Men, se bay talan. Bay tan, talan, trezò. Benediksyon ap anvayi nou. Lòt moun ap etone pou yo wè nou. Se nan menm travay nou ye, men m fè plis pwogrè pase yo. Gade, nou nan menm djòb, n ap touche menm lajan, pwogrè m fè w pa ka fè l. Paske lajan m nan se yon lajan beni. Sante m beni, madanm mwen beni, pitit mwen beni. Paske mwen envesti 3 eleman sa yo nan bon, nan Bondye. Si w fè sa, ou va temwanye, temwanyaj ou va rive lwen. Lòt moun pral kesyone w pou mande kisa w fè. Yo ka doute de ou menm. Bon ti kòb sa l ap touche a, kòman l fè fè pwogrè sa yo? Kote l pase? Sèvant, ou ka chante Bondye chante. Ou ka fè sa w ka fè a fè l pou li. Se pa pou moun w ap fè l non. Se pa pou moun ki p ap rekonpanse w non.